Tank li dòmi di, mesye sa. Ey, cheri. Bebe. Li jou. Sa w gen, cheri? Oh, ou pa wè l jou, cheri? M ap dòmi, ou oblije vin enmède m. Kòman enmède w la? M t ap repase rad ou, m fin repase rad ou, m pral legliz. M gentan fin prepare manje. Ah, bagay legliz sa, cheri, m ap dòmi. Ah. Kòman sa w ap dòmi ki bagay legliz sa? M pa konprann ou. Avan n te renmen, leve non, ki dizan n te genyen? Ey! Ki bagay avan n te renmen? Ki bagay avan n te renmen w ap pale la? Ou pa t pwomèt mwen ou te toujou pral legliz? Ki bagay legliz sa menm? Kòman sa ki bagay legliz la? M pa konprann ou. Bon, franchman, ou deranje m, m ap dòmi menn, on rèv m ap fè la menn. Ki rèv w ap fè la? Rèv ou avèk legliz la, kisa ki pi enpòtan? Bay bagay pou w ap pale la. Epa w ret kouche toujou? Leve non, degaje w leve non pou al pwòpte kò w pou ale. Si w wè sa w oblije ale, fache pa fache w ap oblije al legliz lan wi. Tande. M ap tande w. Ou te di m fòk m al legliz, e pa vre? Èske m pa t ale? Wi, ou t ale. Ebyen. E pa pou yon sèl jou non. Tande, men kondisyon an, ou te di w p ap renmen avè m toutan m pa al legliz. Men m al legliz. Men m panse w t ap toujou kontinye al legliz ansanm avè m. Se sa w te panse? Se si m pa t janm gen ou menm. M gen yon deja. Ou di m al legliz, se fòk se legliz pou m ale pou w renmen avè m. M al legliz, nou renmen. Men kounya, la maryaj twò bèl, nou nan kay ansanm. E pa pou m mèt de m al legliz toujou? M pa gen yon deja? Si w wè sa w pral legliz wi, si w wè sa. M pral legliz? Wi. Sou fyèl mwen ap pase pou al. Leve nan legliz la non, oh. Gad yon tenten, oh. Ey! Aww!